François Duvalier, drapo peyi an bò kote l, nan sal Nissan, andedan Universal Motors, kote endividi yo pa idantifye te mete dife epi piye machin, motosiklèt. Se la prezidan mouvman Twazyèm Vwa Ayiti a, Doktè Pierre Réginald Boulos, bay konferans pou laprès sa vandredi 19 mas 2021 an. Se ak anpil enèji epi detèminasyon Mesye Boulos te pale. Li souliyen se pa manifestan ki mete dife epi piye Universal Motors, men se pito yon gwoup bandi ki te vini fè yon travay byen espesifik. Nou tout konnen jodi a, se pa manifestan ki atake Universal Motors. Se pa pèp ki atake Universal Motors. Se yon ti gwoup bandi ki vini pou sa, ki byen ame, zam otomatik, kòktèl molotòv, yo voye anndan Nissan an 10 minit. Anplwaye an danje, kliyan an danje, biznis an dife. Yo sèvi ak gang yo jodi a pou yo vin atake nou. Anplwaye blese, anplwaye pran kou. Yo chèche kidnape youn nan pi ansyen anplwaye Nissan, men l chita akote m la a. Depi 86 li nan Nissan. Yo bay direktè kredi a kou paske l t ap chèche defann li. Yo blese 2 anplwaye nou, genyen se nan nechèl yo soti la dèyè nou pou yo te chape. Pandan yo menm y ap banbile anndan an. M ap salye kouraj tout anplwaye m yo. M ap di nou mèsi. Kouraj m ap di nou. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou anpil. Mwen p ap lage nou. Òm dafè a di li pare pou l fè fas ak tout sitiyasyon paske li se avan tout bagay yon antreprenè. Yon konba rete yon konba, se deklarasyon l. Si se tap pou m pran pou pèp ayisyen jwenn liberasyon l, m fenk kòmanse pran tap. Si se tap pou m pran pou pèp ayisyen jwenn liberasyon l, m fenk kòmanse pran tap. Paske nou menm, nou pa konn bay tap, se travay nou konn kreye. Paske nou menm, nou pa konn remèt tap, se travay nou konn kreye. Paske nou menm, nou pa janm bay tap, se travay nou konn kreye. Yon konba rete yon konba. Yon konba! Yon konba! Yon konba! Sou ti bout tè peyi Dayiti pa kapab gen yon kategori k ap byen viv pandan gen lòt ki nan lamizè. Depi w vle fè yon bagay ki pozitif andedan peyi a, gen yon ti gwoup ki kanpe anfas ou, pandan ti gwoup sa fin rich sou do pèp la. Se deklarasyon prezidan mouvman Twazyèm Vwa Ayiti a. Lè nou gade sou zile a, gen 2 peyi. Youn kote moun ap viv byen anpil e moun ap viv trè mal. Nou di tèt nou, nou kapab viv byen tou. Depi w fè sa, depi w deside pou w vle chanje bagay yo, gon w mafya ki kanpe anfas ou. On mafya ki gen nèg politik k ap manje kòb peyi a, vin rich milyonè, dòmi pòv, leve rich, epi ap pale de oligak, yo pa pale de oligak politik. Mafya ki gen nèg sektè prive k ap manje nan koripsyon, k ap manje nan kontrebann, k ap vòlè ladwàn. Nou te konnen nou mete vi nou an danje. Mesye Boulos kritike yon seri moun k ap fè politik nan peyi a, alòske yo pa fè okenn envestisman ann Ayiti. Pierre Réginald Boulos bat lestomak li pou kantite biznis ak byen li gen nan peyi a, kontrèman ak ti gwoup sa. Men nou menm, tout byen nou nan peyi a. Nou pa gen kay 6 milyon dola laba. Nou pa gen biznis laba. Nou pa gen kont an bank laba. Nou pa gen anyen lòt bò. Tout byen nou isit. Si nou pa t gen Universal Motors, yo pa t ap jwenn li pou yo boule l. Men yo p ap fawouche nou. Tankou nou toujou di, nou pa pè. Nou p ap janm pè. Doktè Pierre Réginald Boulos pwofite kritike pouvwa an plas lan ki bezwen reyalize yon eleksyon chanpwèl, fè referandòm sou konstitisyon an k ap nan favè yo, elatriye. Tande byen pèp ayisyen, se sèvi y ap sèvi ak Boulos pou yo distrè nou. Se divèsyon y ap fè. Boulos pa enpòtan jodi a, men kraze konstitisyon an enpòtan. Fè vye eleksyon enpòtan. Distribye menm kat dèmalòg la 2 fwa, 3 fwa, 4 fwa enpòtan. Se sa n ap goumen kont li, men yo bezwen distrè nou. Boulos pa enpòtan, Nissan pa enpòtan. Nou p ap kite yo chanje deba a. Deba a pa sou Boulos. Deba a se sou fo eleksyon y ap prepare pou yo kenbe pouvwa a pou yon lòt 5 an pou yo kontinye piye peyi a. Deba a se sou mafya politik ak kèk grenn nèg nan sektè prive ki soti pou yo manje peyi a, kenbe peyi an otaj. Se sa deba a ye. Paske Boulos a pouvwa a, se 2 pwojè diferan. Mesye Boulos raple pwojè MTV Haiti a chita sou 3 pilye ki se, travay, edikasyon, sekirite. Pwojè Reginald Boulos la, pwojè MTV Haiti a, se dabò kreye yon pati politik modèn, kote fanm ak gason, jèn, peyizan, etidyan, ayisyen toupatou, ka vin pote vizyon yo, kouraj yo, konpetans yo pou nou bati yon lòt peyi. Travay, edikasyon, sekirite. Se travay nan dignite nou vle nou menm. E travay nan dignite se remèd koripsyon a ensekirite. Pa gen anyen k pou fè n kanpe lit m ap fè pou pèp ayisyen an. M ap kontinye goumen pou n ka jwenn lekòl, lasante, agrikilti, fòmasyon pwofesyonèl. N ap fè remake, 6 7 jiyè 2018, Doktè Pierre Réginald Boulos te viktim zak piyaj, kote yo te piye epi mete dife nan makèt li te genyen Dèlma 30, Dèlma 32, Klèsin. Epi 17 mas pase a, endividi yo pa rive idantifye rantre nan mezon machin li an sou wout Ayopò, yo boule machin, ale avèk nenpòt 6, pote ale motosiklèt ak batri machin. Nou pap pè, nou pap janm pè, se nouvo slogan gwo antreprenè epi òm politik Pierre Réginald Boulos apre atak li sibi 17 mas pase a. Chemiz nwa ki yon ti jan deboutonnen sou lestomak li, linèt François Duvalier, drapo peyi an bò kote l, nan sal Nissan, andedan Universal Motors, kote endividi yo pa idantifye te mete dife epi piye machin, motosiklèt, se la prezidan mouvman Twazyèm Vwa Ayiti a, Doktè Pierre Réginald Boulos, bay konferans pou laprès sa vandredi 19 mas 2021 an. Se ak anpil enèji epi detèminasyon Mesye Boulos te pale. Li souliyen se pa manifestan ki mete dife epi piye Universal Motors, men se pito yon gwoup bandi ki te vini fè yon travay byen espesifik. Nou tout konnen jodi a, se pa manifestan ki atake Universal Motors. Se pa pèp ki atake Universal Motors. Se yon ti gwoup bandi ki vini pou sa, ki byen ame, zam otomatik, kòktèl molotòv.